Tout lajounen m ap tande pale de Nowèl. Gade laj m ye, m poko janm konn kisa k rele Nowèl. Tout kote w toujou wè fèt, moun dekore mezon yo, men nou menm, anyen nou pa janm fè. M ta renmen byen konn sa k Nowèl la. Wè ane sa nou pa gen rans wi. Gade peyi a fin nan men nou gade desanm nan rive pa gen travay. Si w konprann n ap pran nan kidnapin nan se kidnapin ki gen lajan. Ki kalite n ap chache lajan nou nan lari a? Yo, wè ane sa la, menm tonton Nwèl nou pa pe pale. Ki kesyon sa k vini an l ap pran? Pase ban m di w, ane a chanje tout koze kidnapin. Pa gen travay nan peyi a, kisa pou n fè? N oblije kenbe zam nou. Pa gen rans wi. Ah monchè. A nou pa gen nèg n ap epanye patnè m pa ba w manti. Bon, ton Elikon, on granmoun tankou w nan afè kidnapin tou? Ki bagay granmoun w ap di? Sa peyi a fini? Paske m granmoun nan kounya m pa chache lajan, m bezwen lajan pou m fonksyone. W ap viv byen? W ap viv byen? Gade misye, yo gade kòman papa. Yo fè nou nan kont avè nou apa, nou bezwen kòb ane a men. Poko tire l, poko tire l non. Pa tire l. Se yon timoun li ye, li pa konn sa l fè a. Ane a, nou a nou te a pyès Mwen si m te konnen nan sa nou t ap mennen m pa t vini. Anben ou deja la. Se pa lekòl nou vin la non, se kinlapin. Se la kinlapin. Paske se sa k fin afè, se sa ki kòm travay peyi Dayiti. Se sa ki travay peyi Dayiti. Pa gen travay nan peyi Dayiti, l oblije ki nan kinlapin. Gade nan laj mwen ye pou, gade nan laj mwen ye m ap oblije fè jounen san manje. Kisa pou m fè? M oblije chache lavi. Ebyen lè nou wè w ap ale, lè nou wè w ap ale pou n kase tèt ou. Tann m pale w silvouplè. On ti chita non. Mwen m pa janm wè w, kote w ye? Ah pitit mwen la. Ou vini pou fèt Nwèl la? Ah m fon vini wi, men m pa konn sa k fèt Nwèl la non. Ni mwen menm tou pitit mwen, chak jou m tande de Nwèl, m pa janm konn sa k Nwèl la. Ah menm mwen menm, m pa konnen bon. M ap sòti la, lè m rive pi devan, m ap mande yon moun kanmenm pou m konn sa k Nwèl la. Mwen menm tou, mwen mande papa m pandan se tan, paske jodi a la fò m tou konn kisa k Nwèl la. Eh, a vous autres, kòman Sa k gen la? Sa k gen la? Sa k gen? Bon, mesye nou konn sa k pase? La, ane sa la nou pou Norèl. Ou wè la, nou pral met tout nèg deyò, tout nèg nan baz. Mwen menm garanti w, nenpòt nèg m voye nan baz la, ou pa pran moun pot ban mwen la, m ap tou galon Kyèt menn! Kyèt menn! Non men non! Oh kyèt menn, sa k gen? Sa k gen menn? Oh kyèt menn, sa k gen yo? Ey piti! Al nan baz anlè a menn! Fè mwen nan baz anlè a menn! Ale lage pye w menn! Oh kyèt mesye yo! Mesye non mesye! Chèf la pale sa pou sa! Non mesye, pa nan baz anlè a mesye! Ret nan baz la la! Oh kyèt menn! Respè dò! Chet, granmoun nan sa k gen la? M pa konprann anyen. Ou poze w. Nou la, sekirite time. E frè m, jan w ap gade bagay la, fen dane ye la frè, pa gen bras, pa gen mouvman, sa k vini an l ap pase. Tonnè kraze m, sa k vini an n ap fè, paske m anvi kòb, nèg bezwen kòb. Malfini vole, li pa jwenn poul, l ap pran bay, sa k vini an pase frè. Tonnè kraze m, sa k vini an n ap pran, nou pa nan bese triye nèg la. A ben ok. Bon, ban m di w yon bagay, demen mèkredi a premye dasanm li ye wi nèg mwen. A ben frè m, n ap pran jan l ye a. Epi, chaje pwogram nan vil la. Granmoun, timoun pa epanye, dyaspora, pèsonn pa epanye. Pa konnen, menm al fini ap vini n ap pran pou la. Wi, pa gen rans. Jan l pase, l pase nèg mwen. Alo TT, sak pou la, kòman pou gen nan baz la konsa? Chèf anba, chèf anba, chèf anba, chèf anba. Boy sa nou kòmande nèg anwe, pa gen afè de chèf anba, chèf anba. Oh oh. Fouye misye. Fouye w pa ka, w vin antre nan baz konsa tankou e baz manman w a papa w. Yo lè w pa konn moun non nèg anwe. Sa chèf anba a di frèm? Bon anba a pa yon bwas menn. Sa vle di se chèf anba a ki voye m la, li di m anlè a la gen bwas. Granmoun nan sa w di, sa w di nan sa? Anben, nou pa gen pwoblèm ak misye non nèg la, senpleman depi w trèt nou, rati, ou konn sa Non, pa yon bagay konsa. N ap retire tèt ou nèt. Pa yon bagay. Anben, pa gen pwoblèm non. Mèt alèz kò nou baz la, anben, so kore m nan. Yeah, e sa l ye menm. On fwa, men. On fwa, on fwa, on fwa. Nou pa nan kaka menm non, nou menm. Ya. E ou vin a ti bagay la. M se sèl ou m genyen. Kòman yon kote gen zèb pou manje. Paske ou lavi a wi, sa Ayiti ye la, si yon nèg pa gen bèf, ou pa nan anyen non. Se ti bèf mamou. Ey, ti Bradi. Hey, ti fi, sa w gen w ap frenk rele m, w ap mare ti bèf mwen ap rele m nan. Yo di m se ou menm ki pi granmoun la, m gon kesyon pou m poze w. Poze m non. Kisa k Nowèl la daprè ou menm? Ki kesyon sa w gen pou mwen an, sa k Nowèl la? Sa vle di ou menm la e Nowèl w ap tann? Mesye o! Ayiti gen bagay pou sa vle di w ap tann Nowèl. An Ayiti pa gen Nowèl non tifi. E sa w ap griyen dan w la? Ha, se m pou m griyen menm paske gen makak toujou, makak vin mande m pou Nowèl. Hey! Oh, sa k gen la, chèf la? Nou poze. Sa k gen nou tris konsa, yo pa pote anyen pou nou? Pa gen non, pa gen non, non. Oh, anben ok, nou konn sa k ye zaya, m pral chache pou nou. Anben pa gen pwoblèm, depi m maten m poko pran drink. M poko pran drink depi m maten. Sa va, papa? Trè byen. Ou reve? Wi. Kote w te ye depi maten sa? M t ap mache poze moun kesyon sou sa k Nowèl la paske m pa konn sa sa vle di. Ou kite m la kòm papa w ap mache mande sa k Nowèl la? Papa, ou pa janm la souvan non. Non, men jodi a m la, m panse w te ka tcheke m. Men papa, ou ka eksplike m kisa k Nowèl la kounye a? Bon, lè n pale de Nowèl, Nowèl se moman de rekonsilyasyon. Sa vle di, si w te gen yon ti zanmi w, ou te gen yon ti pwoblèm ansanm avè l, m panse mwa sa yo, se mwa de rekonsilyasyon pou n mete hèn de kote, pou n antre lajwa nan kè youn avèk lòt. Epi Nowèl tou, se moman de pataj. Si w gen de twa sandal, ou yon lòt ki nan nesesite, ou dwe fè kado youn. Epi moman sa tou, se moman ou wè plis moun ki aktivite yo plis baze sou afè legliz, sitou legliz katolik. Ann pran egzanp, w ap pran egzanp de legliz katolik yo, ki se fèt patwonal Ench, yo fete 8 desanm. W ap wè moun gon bagay ki rele nevèn, se lè sa w ap wè anpil moun ap mete kò deyò, tout marigwen nan rak bwa met kò deyò depi w wè epòk Nowèl. Menm lougawou bay vakans nan mwa sa. Mwa desanm, tout lougawou bay vakans pou moun regle afè w nenpòt lè tout moun nan lari. Epi se mwa tou, ou pase w jwenn fe datifis ap tire, epi detwal ap tire, tout timoun se lajwa kè kontan. M panse si w gon moun ou gon pwoblèm avè l, se moman pou w jwenn li pou w pale avè l, eskize l, epi rekonsilyasyon, epi ale legliz priye Bondye pou nouvèl ane a pral vini an, pou l mete hèn, tout bagay de kote, pou jis pou n wè omwen si peyi a ta avan yon lòt fason pi devan nan 2022 a. Priye pou Bondye pou kidnapin tout bagay yo, ou wè sa m di w la? E sa k Mèsi papa. Dakò ma. M ale. Ok chérie. Yeah, mesye, mesye, sèvis la. Mesye, mesye, mesye. Se mwen ki Tonton Nwèl la. Tonton Nwèl ou ye? Wi. Tonton Nwèl la? Wi, mwen vin bay anpil timoun kado. Yo pa ba nou kisa ka isi a? Yo pa dwe kite arete w. Yo bezwen lajan pou nou sèvi. Moun Ayisyen yo nan rès ak moun. Ou pa Ayisyen di deja fin bat se Tonton Nwèl. Kote misye chita la? Chita la. Chita la. Tande Tonton Nwèl ou ye? E a sèl mesye wè gwòg nou ap ranse. Pa gen ranse. Pa gen ranse. Tonton Nwèl. Nou bezwen lajan pou nou bwè gwòg wap pale. Se Tonton Nwèl non mesye. Alo? Alo? Kiyès ou ye? Yes. Eh, nou pran Tonton Nwèl la, gen bagay la kounya. Yes, gen bagay, paske nou kidnape misye. Gade Tonton Nwèl non mesye. Poko kale. Nou kidnape yon Tonton Nwèl la, ou konprann, gen bagay kounya la, ou konprann lajan fèt la. Wi. Ou konprann, gen lajan, tout bagay nòmal, tout bagay diskas. di m konn sa k Nowèl la, tande. Sa m konnen? Gad yon bagay, mèsi. Ou konn sa k tonton Nwèl la? Wi, m konnen sa sa Nowèl vle di, tande. Papa m di Nowèl se espri de partaj, tande. Depi gen Nowèl, tout moun nan jwa, oke? Ou pa bezwen vin ban m manti ankò, tande. Ou pa gen anyen pou vin di m ankò. Eksplike m. Sa vle di w ap gen zòdon la, w ap tann kado nan men tonton Nwèl. Wi, m ap tann kado nan men Nowèl la menm, wi. Ou pa gen anyen pou vin di m, m ap tann kado nan men Nowèl la. Gade lè tifi a konn sa k Nowèl la, mesye. Wi, m konn sa k Nowèl la. Ou genlè sot bwè gwòg. Sa vle di la, ou konn sa k fè Pè Nwèl pa vin ann Ayiti? Wi, m konnen, wi. Nan lòt peyi yo, yo di Pè Nwèl ann Ayiti, yo di Ton Nwèl, e sa k fè l p ap vin ann Ayiti tande? Se lespri sa w genyen, lespri koridò sa w genyen k fè w panse Ton Nwèl p ap vin ann Ayiti. Sa vle di w ap genyen zòdon tann kado nan men Nowèl. M ap tann kado nan men Nowèl ane sa, m konnen l ap pot kado ban mwen ane sa, m pa konn sa w genyen w vin genyen fè w ban mwen an non. Ebyen tann m Sa nou genyen n ap fè diskisyon konsa? E pa ti bwa di k ap pede di m konsa Nowèl p ap vin ane sa, mwen m konnen Nowèl ap vini l ap pot kado pou mwen. Atye mesye, a vle di w ap tann Nowèl. Bon, nou pa bezwen fè diskisyon tande, pa fè diskisyon. Jan nou tande m di nou an, Tonton Nwèl ap retounen. Kibò? Isit, Ayiti. Isit. Te m pa ka di m vòlè m pa pa koze nou. Oh, Fò Zoli, nèg yo arive arete Tonton Nwèl, ane sa Tonton Nwèl pap ka pote kado paske yo fenk kidnape Ton Nwèl la. Si gon moun ki tap tann kado nan men Pè Norèl, nou di dezole ane sa, petèt lòt ane nou pa konnen, men Ayiti ensekirite mezanmi bandi. Pa pran peyi sa, pa kriye pitit, pa kriye, pa kriye pitit, pa kriye, ou deja konn kòman Ayiti ye, se kidnapè kap mennen kounya, paske se yo ki prezidan, pa kriye, pa kriye.